Bonswa, non pa nou se Casimir Junel. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Gad yon mistake anpil moun fè, gad yon mistake anpil moun komèt nan lavi. Ki mistake li ye? Moun pran asirans pou kò yo, an palan de asirans de sante, moun pran asirans de vi, si moun nan mouri pou l kite moun dèyè pi alèz. Moun nan pran asirans sou yon machin, pou yon choz, yon machin, si machin nan frape pou l kapab ranje l. Moun nan pran asirans sou yon kay, si gen yon goudougoudou k pase pou l ka fikse kay la pou li. Men, majorite dè fwa, moun nan pran asirans pou tout bagay sa yo. Sa ki pi enpòtan, ki se nanm ou, le pli souvan pa gen moun ki teni kont pou w pran asirans pou nanm ou. Jodi a, m gen yon kesyon pou ou. Èske w gen asirans pou nanm ou? O, Frè Casimir, sa w vle di pa la? Èske m gen asirans pou nanm mwen? Wi, se kesyon sa m ap poze ni mwen menm ni ou menm jodi a. Èske ou gen asirans pou nanm ou? Menm jan ke ou pran asirans sou yon tikè davyon ou achte, ou pran asirans sou kay, ou pran asirans sou machin, ou gen asirans de vi, ou gen asirans pou sante ou, men èske ou gen asirans pou nanm ou? Yon asirans, gen plizyè konpatiman ki konpoze yon asirans. Premyèman, lè w ap pale de asirans, Frè Casimir, ou bezwen gen yon konpayi dasirans. Dezyèmman, ou bezwen gen yon polisi. Twazyèmman, ou bezwen gen yon kontra. E ou bezwen gen yon moun ki pou siyen kontra pou ou, ou bezwen gen yon ajan ki pou fè asirans la pou ou. Enben, kesyon m gen pou ou jodi a, èske nanm ou gen asirans? Èske ou pran asirans pou nanm ou? Sizanka pa ka ou kite latè, ki kote nanm ou prale, ki garanti ou gen pou nanm ou? Enben, frè m ak sè m, jodi a, kesyon an se, èske ou gen asirans? Si ou poko gen asirans, nou ap ofri w asirans pou nanm ou jodi a. Si ou poko gen asirans fòmèl, ou poko gen sètitid, sizanka pa ka ou kite latè jodi a, ou poko konn kote ou pral pase etènite w, enben, jodi a n ap pwopoze w yon asirans ki valab. Asirans lan ke n ap ofri w la, tout moun ki antre nan asirans sa, tout moun gen yon sèl policy number. Yon sèl policy number pou tout moun ki antre nan asirans lan, ki se pa lòt bagay, ki se lagras. Si w bezwen antre nan asirans lan, se gras pou yo fè w sèlman, that's it. Ou pa bezwen gen anpil gwo kontak, ou pa bezwen gen anpil moun ki zanmi w, ki konnen w, ou bezwen konnen w ap antre anba kouvèti de lagras ki fè policy sa. E kontra sa, pou siyen l, pa lòt mwayen, se atravè le sang précieux de Jésus-Christ. Se san Jezikri ki etabli yon lyen, yon kontra ki siyen mwen menm avè w, ki kapab ban nou pèmisyon pou n gen asirans sali nou, nou gen asirans pou nanm nou. E wayòm nan oubyen endistri a oubyen asirans lan, non asirans lan pa rele lòt bagay ki se le royaume des cieux. A, trè senp. Ou gen le royaume des cieux ki se asirans lan, ou gen policy a ki se lagras, ou gen kontra ki se le sang de Jésus. Ebyen, frè Casimir, pa ki mwayen m ka achte tout asirans sa a? Paske avèk lajan monè, dola, oubyen goud, oubyen pèso, ou kapab achte yon asirans. Enben, asirans pou nanm ou, ou bezwen yon sèl inik monè, ou bezwen lafwa an Jezikri pou kapab fè lib de sikilasyon pou achte asirans sa pou nanm ou. Ka Pòl la fè l klè, li di nan Efezyen chapitre 2 le vèsè 8, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don gratuit de Dieu. Par le moyen de la foi. Se pa lagras, gras la, ki se pa la se pou tout moun nan. Moyen de la foi, moyen d'échange, pou kapab eritye le salut en Jésus-Christ, ou bezwen gen lafwa an Jezikri. Frè m ak sè m dan le Seyè, si w poko gen yon asirans sa a, ou poko gen yon policy ke w poko siyen, n ap ankouraje w asepte oubyen gen yon policy nan asirans lan, se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Ka Pòl la di tout se yon peche e sont privés de la gloire de Dieu. B, kwè, believe. Se yon sèl fason ou kapab gen le salut, sèlman atravè Jezikri. Se ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jésus-Christ est le Seigneur. Jezikri vle ba w asirans sa a. Ou menm ki poko gen asirans sa a. Paske latè frajil e lavi kout. Pa gen anyen ki garanti. Menm jan ou gen yon asirans pou machin ou, si machin nan kraze pou w kapab repare l. Menm jan ou gen asirans pou kay ou, si gen yon bagay ki tanpèt, yon tanperi ki pase, yon goudougoudou, kèlkeswa sa k pase, pou w kapab fikse kay la. Menm jan ou gen asirans sante, lè w malad, pou w kapab al lopital. Menm jan ou gen asirans pou life assurance, pou si ke ou mouri, pou moun dèyè pa soufri. Ebyen frè m ak sè m nan Leseyè, Gon asirans non. Moun ki entèlijan, pran asirans pou nanm ou non. Nanm ou pi presye ke yon machin wi. Nanm ou pi presye ke yon kay wi. Nanm ou pi presye ke tout bagay wi. Ka pawòl la di, Que servira à un homme de gagner le monde entier si w pèdi yon grenn bagay ki rele nanm ou. Frè m, moun ki entèlijan, kouri pran yon asirans. Kouri siyen policy sa anvan l two ta. Anvan ou pa kapab ankò, kouri kouri siyen policy sa. Gen yon policy nan men w. Menm jan lè w gen yon moun ki mouri ou gen yon policy ou kenbe ki se rele sou safe pou gentan kouri al nan konpayi asirans lan, konpayi asirans sa ki se wayòm de sye a, Jezikri ap ofri w asirans sa jodi an. Bay Jezikri lavi w. Ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, bay Jezikri lavi w frè m ak sè m nan Leseyè k ap travè k ap tande m atravè YouTube, Facebook, WhatsApp, kèlkeswa mwayen ke w ap tande nou, n ap ankouraje w bay Jezikri lavi w. Jezi renmen w. Jezi vle ba w lavi. Jezi vle ba w yon asirans ki reyèl. Asirans lèzòm. Pafwa, ou konn fè tout tan w ap peye yon asirans, lè pou yo ranbouse w, Yo pase w nan betiz, yo di w gen tèl bagay ou pa t genyen, gen sesi ou pa t siyen. Men lè w gen asirans sa an Jezikri, lè w te fin siyen kontra sa a avèk le sang de Jésus, lè w fin siyen kontra sa a, lè w fin gen policy number w nan men w, ou gen gras ou nan men w, ou gen lafwa ou fin peye avèk lafwa w nan men w, m ba w garanti, pa gen moun ki ka efase asirans ou. Pa gen moun ki ka retire policy w la. Se yon zanmi ki fidèl. Frè m ak sè m, n ap ankouraje w. Ou menm ki k ap tande nou atravè lemonn. Bay Kris lavi w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Ou menm ki santi lavi pa gen sans pou ou, ki poko gen asirans, n ap ankouraje w. Pa fè erè fatal sa a, menm jan anpil moun fè l. Être intelligent. Bay Kris lavi w. Jezi renmen w. Li vle ba w lavi. Li vle siyen policy avè w. Bay Kris lavi w. Se te zanmi pa w, frè w, Juniel Casimir. Ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. N ap ankouraje w, si w poko pran asirans, pran asirans sa. E si w gen asirans ou, kenbe policy w nan men w, nan men w. Sere l! Pratike l! Viv avè l! Ke Bondye beni w! Ke Bondye fòtifye w! A la pwochèn!